Ide a soti Sendomeng, paske Sendomeng m te ye. Epi m wè Dominiken yo ap vann ji kann. Epi mwen menm m chwazi fè l nan peyi m tou. Non sèlman sa, bon, e lakay nou kann rete. Nou gon pakèt richès lakay nou, se paske nou pa chèche fè, nou pa fè kòb nan li. Mwen menm yo rele m Normil Maxineau, mwen se moun Piyon. Se moun Piyon. E premyèman m chwazi travay isit nan peyi m. E paske m fè anviwon m gen 15 an ap viv an Repiblik Dominikèn, men m wè e pa sa ki lavi a. Aprè sa m chwazi e travay nan peyi m. Byen ke ou konnen, nan peyi w yo toujou, yo gen dwa banalize w konsa, ou konprann, men nan banalize moun nan e sa k fè nou rive nan yon eto nou gon seri de richès nou pa ka jwenn kòb yo. E anplis tou, gen sa k rele konplèks lakay nou tou, moun nan chwazi twò wo nivo oubyen gen kolè, sa petèt li pa chwazi fè yon seri de travay nan peyi a. Men mwen menm m te mèt jan w wè m ye la, mwen se yon nèg ki, premyèman m gen Jezi, dezyèmman mwen se yon travayè, e m chwazi travay nan peyi m e fò m gen kòb. Ji kann enben kòman l fèt? Premyèman n al nan jaden nou, nou koupe kann nan, n al avè l lakay nou, madanm nou lave kann nan pou nou. Aprè l fin lave l epi nou moute l nan moto epi nou vin lave l avè l epi nou vann li, epi fini.